Mesye, m genlè resi bon nan bòlèt sa. M resi bon, dat m ap pèdi kòb mwen, m genlè resi bon. M gade m wè sa. Alon tenten mesye, m pa bon non. M jwe 12 yo ban m 13. Waw! Gade m jwe 12 yo ban m 13, m pa bon nan bòlèt la mesye. Ebyen chans mwen k ap vini. Si w wè m jwe 12 yo ban m 13, chans mwen k ap vini, m p ap dekouraje non. Waw! An Sendomeng e 3 B sa yo k ap fini avèk moun wi. Bòlèt, bòz, bouzen. Men nan 3 B sa yo, m pral reflechi kiyès m te ka pran ladan yo. Bòz la, li ka fè w fou. Bouzen an, li ka koz ou pèdi vi w. M ap pran bòlèt la pito paske se youn nan aza ki ka fè w leve atè a pi rapid. M ap pran bòlèt la pito. Waw! Oh, Dòk Dayiti! Oh, kolòn! Sa k ap fèt? Non monchè, bagay la menm pa lamòd ankò, e kore. Kòman bagay yo menm? Ah, ou konnen nèg la avèk. Ou konnen baz. Yo, madanm mwen kite m wi menn. M konnen lòt pwoblèm ou ta di m ou gen. Madanm ou kite w bay tèt ou pwoblèm pou sa. Misye toujou ap fè yon seri blag. M panse manman w ki mouri osinon papa w menm. Misye ap fè blag. Jan m te renmen madanm mwen sa, yo, malgre m fin fè ti konplo a met andan menn. Li leve tout bagay yo nèt la ale menn, yo. Men kaka. Bon, ou k ap manje m wi. Kote m ta pral la ou ban m. Monchè, lè yon fanm kite w, li met jenou atè fè konsa, di mèsi Bondye wi menn. Ah, misye toujou ap fè yon seri de blag menn. Ah. Gade tenten mesye. E sa k fè gen kote yo rele m pwofesè lanmou, ou mèt pale avè m, esplike m m pral depoze sou ou. Si w ka ban m kèk konsèy baz, ban m kèk konsèy menn. Si w ka ban m kèk konsèy pou jis pou m pa panse twòp menn. M pral esplike w de zak lanmou an paske m se pwofesè lanmou. Lanmou L la menn. L la se lit lanmou an. A se afeksyon. Sa vle di ou menm a madanm ou, sipoze gen afeksyon. Li sipoze gen youn pou ou, ou sipoze gen youn pou li. N nan se nasyon. Nasyonalite moun nan. Se pa tè a tout bagay sa m fin fin. M nan se maryaj, ou menm a madanm ou, nou pa sipoze ap viv nan peche, ou sipoze marye avèk madanm ou. O a se obeyisan, U a se inyon, R la sèlman, ou wè R la? Non, kite m esplike w, R la se li k pi mal. Kòm ou te nan kont a madanm ou, R la se rekonsilyasyon, m pa ka di w rekonsilye a madanm ou, m pa ka di w pa rekonsilye. Jan m wè madanm mwen sa, jan m wè madanm mwen sa. Jan w renmen sa? Kaka, lanmou se tankou yon kout pete wi baz. Depi w fè sèl w ap kaka. Menm mwen moun mwen nou pa kaka. Woy li kaka. Li kaka. Al fè woto men. Li ap pale ba sa ya misye men. Misye sou blag toujou men. Chak fwa toujou ap fè blag men. Se pa ki konsèy misye banm la non men. Ah, yon vye nèg lèd konsa pa ka ban m bon konsèy. Al fè woto.